Kou sòti Tèrye Wouj, pi fò, mwen konfese Jezi Kris se Seyè mwen ak Sovè mwen. Mwen kwè nan kè mwen ke Jezi Kris te mouri akoz peche m yo. Aprè 3 jou, Bondye resisite li anba lanmò e l ap viv nan tout tan ak pou tout tan depi kounye a. Paske mwen kwè nan Jezi e mwen resevwa li kounye a kòm Seyè ak Sovè mwen. Mwen se pitit Bondye dezòmè. Dyab, peche, maladi, lanmò, lanfè, lamizè, povrete, ak lespri k ap mennen monn sa a pa gen pouvwa sou mwen ankò. E m ap sèvi Bondye pou konbyen tan? Pou konbyen tan? Pou konbyen tan? Pou konbyen tan w ap sèvi Bondye? Amen. Ou mèt bese bra w, m ap priye pou w. Fèmen zye w, m ap priye pou w. Jezi. Seyè, mèsi anpil. Se pi gwo jou k janm rive nan lavi yo, jou yo di wi a Jezi. Lè m te aksepte Jezi, m pa t konnen ki plan Jezi t pou lavi mwen. A laj de 9 an, yon timoun pandan y ap fè yon apèl ka al di wi ba l Jezi. E li pran Jezi a vrèman. Ou ta di pa t gen espwa. Men Seyè, mèsi paske w pa kite m gaspiye w fè wout. Men yo nan men w. Aswè sa yo resevwa w. M ap mande w kenbe yo lakay ou men. Ke Bondye kraze pwogram lanfè sou lavi w o non de Jezi. Mwen fèmen pòt lanfè sou lavi w, mwen ouvè pòt paradi o non de Jezi. Mande Bondye pou l tèlman beni w pou moun vin konvèti akoz sa Bondye pral fè nan lavi w o non de Jezi. Di amèn. Pwazon pa ka touye w ankò o non de Jezi. Maji, wanga, majisyen, wangatè, yo pa ka detwi w o non de Jezi. Seyè, m mande w souple, nan tout moun w ap vin chèche sou latè yo, Jezi, yo ladan l. Ke anyen pa anpeche yo, yo rete lakay yo o non de Jezi. Seyè, m ap mande w souple, Bondye, fè yo renmen legliz, fè yo renmen lapawòl, fè yo renmen Jezi, pou yo vin kretyen, pou yo dakò avèk prensip ou yo. Ouvè pòt ki te fèmen devan yo o non de Jezi. Ale nan monn envizib la, mete dife tout kote yo te ekri non yo pou yo gaspiye o non de Jezi. Al mete dife, delivre yo. Gen ladan yo la, pandan yo la, yo mare yo nan bitasyon. Yo mare bagay, yo mare rad, yo mare souvètman, yo mare soulye, sandal yo. Yo pran cheve yo, y al fè maji pou yo dejwe yo. M ap mande w libere yo kounye a o non de Jezi. E kounye a, m lonje men sou nou. Ke Bondye kenbe w, ke l kouvri w lakay li, ke w ret anba zèl Bondye. Ke okenn pwisans pa ka detounen w de liy sa w pran o non de Jezi. Di amèn. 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 Ekoute. Gade m non. Gen yon lè ou pa t nan Jezi, men gen yon lè ou nan Jezi. Fòk gen yon lòt bagay ki fèt. Lè ou pa t nan Jezi, Satan t ap domine w menm si w pa t wè l. Ou mèt ouvè je w, gade m non. Leve tèt ou gade m. Mèt gade. Menm si w gen dyab, gade pou dyab ou ale. Lè w pa t nan Jezi, Satan ledyab te la menm si w pa t wè li. Li t ap domine w. Nan aksyon nou yo, nan fason w te konpòte w, dyab la te la. Nan langaj ou, renmen goumen, di betiz, pou ti krik ti krak, ou eksite, ou nève. Dyab la te la. Vire tounen, ou anvi bwè san, ou anvi goumen, ou kada w pa kraze, Satan t ap mennen w. Daprè rèv ou yo osi, Satan te la. Men kounye a, ou vin jwenn Jezi, dyab la dwe ale. Lè Jezi ap antre nan lavi w, l mande w èske w vle l resevwa l. Si w vle resevwa li, si w di wi, l antre. Si w di non, li kite w. Men, ou pral egzamine man. Men lè se Satan k ap mennen w, li pa antre nan, li pa mande w si pou l antre. Se gade w gade w wè l te la. Li pa frape pòt, li pa mande anyen. Misye pa gen prensip menm. E kounye a menm, mande ke tout demon ki te posede nou, tout vye pwisans ki te gen kontwòl nou, ke yo soti kite nou o non de Jezi. Gade m. Tout vye pwisans demonyak ki t ap ajite nou, ki t ap opere nan lavi nou, li pa gade m. M ap delivre w ak dyab la toutalè. Ke tout vye demon ki te posede nou, ke yo soti kite nou o non de Jezi. Tout dyab ki te reklame, ki te di fò w sèvi l, ou p ap sèvi dyab ankò. Ou p ap gaspiye o non de Jezi. Ke yo soti delivre o non de Jezi. Ke yo soti delivre o non de Jezi. mande w soti libere o non de Jezi. Ke Bondye delivre w o non de Jezi. Ke jennonm poze men sou yo, pastè yo ale poze men sou yo. Delivre yo. Frè Lundi, frè Lundi, yeah. Poze men w, li dwe delivre. Ke tout demon ki te posede yo o non de Jezi soti. Jezi Kri te mouri men li resisite. Se pou delivre. Yes. Soti kite yo. Lwa ki te reklame yo, dyab ki te di fò yo sèvi l, se fini. Se fini. Se fini. Delivre yo anba vye pwisans yo. Fè misye retire tout vye bagay sou li la. Fè misye retire tout vye bagay. Yon dyab ki vle gaspiye misye, misye pa konprann sa li menm. Fè misye retire tout vye bagay sa yo sou li. Twòp bagay. Masisi menm bagay sa yo. Retire. Twòp chay. Twòp chay. E mont la ou ka gen nan bra w. Mont. Twòp chay. Pastè Makelo. Delivre yo. Ke tout dyab ki t ap kòmande nan lavi nou soti kite nou o non de Jezi. Yo pap. Ok, fè l retire bagay sa yo. Pran yo nan men l, pran nan men l, pran nan men l. Pou l pa mete yo ankò. Kite l, kite l sè m. Sè m, li pa vle, kite l, yeah, kite l. Lage l. Li pa konnen sa l fè la. Li pa konnen, li pa konnen ak ki ekip sa l jwenn nan. Kite l. Yes. Y ap delivre anba demon. Vye espri k sou yo ap soti. Libere. Yo pa dwe gaspiye o non de Jezikri de Nazarèt. Yo pa dwe gaspiye. Lapè ak delivrans pou yo o non de Jezi. Ke Bondye touche yo. Ke tout sa k te vin aksepte Jezi la k te malad, ke tout soti geri o non de Jezi. Di amèn. Tout sa k te gen demon, ke tout demon soti kite yo o non de Jezi. Soti! Ak sa n te pran, depoze l. Sa n te pote, pran yo. Ale nan labim, pa janm tounen nan vi yo ankò o non de Jezi. Frape men nou pou Jezi pou desizyon sa yo pran. Alelouya. Tout lòt moun ki malad, vini devan nou. Tout lòt moun ki malad, moun nou te priye avèk la talè a, nou pa ladan la, sa k t al ka ougan yo, nou regle dosye pa w la deja. Vini non. Demen si w ap vin temwaye. Depi lè n fin priye avè w la, doulè sa a disparèt. Vye bagay sa k t ap fè bri nan tèt ou a l ale. Vini non, vini non, ou menm ki gen maladi, k ap mache kay doktè, sou randevou operasyon, ou pa byen, vini, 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 vini. Jezi ap geri gratis. 10 an, 15 an, 30 an, 40 an malad. Bèl ti bagay pou Jezi. Nou gen moun ki mèt maji. Oh, frape men w. Nou gen moun yo ki mèt. Oh. Ok, good. Wow. Ke misyonè ede l pran kontwòl li. Madam, kite l ba misyonè yo. Ok, good. Epi l al sou kont nou. Lè w wè pou te pran Jezi, ou pa pran Jezi, jèn gason. Ou pran, w ap gentan malfektè dèyè w. Bagay vle gaspiye w, men ou menm k ap fè chèlbè. Jezi vivan, nanm mwen vivan. N ap remèt ba li bay manman l pou l al lakay li poze. Alelouya. Èske w kwè Jezi ka geri w? Gen moun yo ki distrè. Èske w kwè Jezi ka geri w? Gen moun ki distrè toujou. Èske w kwè Jezi ka geri w? Jan w di amèn nan, m santi w manke yon vigè ladan l, manke yon fòs, manke yon enèji, manke yon lafwa nan sa w di. Èske w kwè Jezi ka geri w? Tout sa ap di amèn nan li menm, se nan jèn gason an li ye, li pa nan mwen non, li pa nan mwen, li distrè, wè, li distrè. E yo konsa pou sa l pral di, wè m te vini m pa t geri. Bon, ou distrè. Ou. Ou wè, ri, ri, l kontan. Ou pa konnen l ap pote bèl zam. Gade fo boto mete w dèyè. Jis kounye a l poko janm avè m toujou non. Konn sa w ap fè? E twò pre li. Mete l laba pou nou. Mete l laba. L poko bezwen gerizon. Mete l laba pou nou. Mete sa laba. Mete l laba. L poko bezwen gerizon. Ban moun ki bezwen gerizon devan la. Yes, mete l laba. Kou l bezwen gerizon, l ap vini. Gen de maladi ou genyen, se nan simetyè l pral lage w wi. W ap pran sa an jwèt, poutan entèl ap tann kilè pou l tande kwekwele kwekwe fèt lakay ou. Tout sa w di li distrè. E pa dyab, ou pa ka la pou dyab. Ouvè je w m ap pale avè w. Èske w kwè Jezi ka geri w? Ou kwè mwen tou m ka geri w? Ban m di nou, gon bann bagay n ap mande Jezi fè. E pa Jezi ankò non, se disip yo. Anvan Jezi ale, se nan men disip yo l kite pouvwa pou geri a wi. Li di mesye ale non, geri malad yo. Li di men mirak ki va akonpanye moun ki kwè yo, va geri malad yo, chase demon yo. Gon bann bagay w ap mache al chèche, yo nan men disip Jezi yo deja. Ou pa vle Ou pa vle l? Men m ap tou di sa, moun ki bezwen konsantre ou bezwen pou jwenn. Moun ki distrè yo, e pa mwen. Nan Mak chapit 8, nonm ki te distrè a, l pa t, men lè li konsantre, li fiks, Bib la di li gade Jezi fiks. Bib la di lè sa a, Jezi touche l, li soti geri. E si w distrè, e pa mwen menm, w ap soti la, w ap tande moun ap geri, moun ap temwaye demen swa. Depi demen swa la, kote moun k ap vin temwaye di l geri demen swa? Ou wè moun sa yo deja geri deja. Senyè, m leve men. Nan Ezayi li di, il s'est chargé de nos maladies, de nos douleurs, de nos péchés. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Jezi te voye disip yo, di, ale guérissez les malades. Jezi, se ou ki di m al geri malad. Si m vini m pa geri yo, m ap annafè avè w. M pa pral nan fas ou. M pa pral tonbe anba pinisyon paske m pa t geri. Aswè a menm, mwen dakò pou m geri yo. Men yo malad, yo dakò vini. Seyè, m konnen w la deja, Jezi. Geri yo. Pa bezwen konn ki valè ane yo fè y ap soufri. Èske yo te kwè, èske yo pa t kwè, men m mande w geri yo tout sa nèt o non de Jezi. Seyè, m mande w geri yo de kèlkeswa maladi a. Maladi malefik, geri yo. Apwoche, apwoche pi prè. Apwoche, apwoche pi prè. Maladi malefik yo genyen, geri yo kounye a o non de Jezi. Maladi voye, maladi leve jwenn, maladi natirèl, maladi sirnatirèl, geri yo o non de Jezi. Geri yo de kèlkeswa maladi a. Kèlkeswa kote yo gen maladi a nan kò yo, ke yo tout soti geri o non de Jezi. E ke tout maladi dyab bay ki te sou yo, ke dyab la pran maladi la soti kite yo o non de Jezi. Ke tout demon ki te mete maladi nan ou, ke yo lage w kounye a. Ke tout demon sa yo pran maladi yo pou yo al avè yo. Tout zonbi yo te voye sou ou, bagay yo te voye sou ou avèk maladi sa. Vye espri sa k pote maladi sa ba ou a, ke l pran maladi la pou l al avè l o non de Jezi. M ap pase dan m ba lalòd, m ap di l pati kite w. Men non, non. Wè, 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 pandan m di dan m ba lalòd, pase, pandan m di pase dan m ba lalòd la, men lòt la pran kouri ak dyab la. Dyab la nan li. Hey! E dan m ba la m di m di pou w ale a, e pa li m di pou w ale a non. Ou wè? M di pase dan m ba lalòd, epi l pran kou. Dyab la nan tèt li. Jezi. E pa sèl li non, gen lòt ankò wi. Danmbala soti kite yo. Danmbala w tande, pati kite l. Pran maladi w la. Pran l, kite l, kite l misyonè, kite l. Sa k distrè nou pa responsab. Sa k konekte pou l jwenn. Soti kite l. Espri Danmbala, espri koulèv. Plizyè fwa l fè w pè nan dòmi deja. L ap kouri dèyè w nan dòmi. Kòmande l soti kite w kounye a o non de Jezi. Mete dife sou espri sa. Èzili Freda, Èzili Dantò, Bawon Lakwa, Bawon Samdi, Èzili kriminèl, Lenglenson, Èzili 7 kout kouto, kounye a menm. Par la puissance du nom de Jésus, mwen kòmande nou. Tout demon sa m pa site non, ki te pote maladi avèk malè sou lavi yo. Mwen kòmande alenstan menm. Pran maladi nou yo. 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 Pran yo! Sa n te vòlè nan yo depoze l. Soti kite kò yo kounye a o non de Jezi. Soti kite yo o non de Jezi. Soti kite yo o non de Jezi. Espri enpi, moun ki te konn gen kriz, ke kriz sa soti ak tout dyab la. Moun ki te konn gen kriz, yes. Ke l soti kite w kounye a o non de Jezi. Yes. Gen moun l ap soti kite w kounye a. Yeah. Ke w soti kite l o non de Jezi. Ke w soti kite l o non de Jezi. Soti non! Soti kite l! Jezikri te mouri, li resisite. L ap viv e l ap renye pou tout tan. Dyab la pa gen dwa sou ou ankò. Se fini. Li p ap ka opere nan lavi w ankò. Sa k te anpeche w dòmi an, sa k t ap bat ou nan dòmi an, zonbi sa yo voye dèyè w kenbe w tankou se yon chay w ap pote. Ou lou tankou se yon chay w ap pote. Ke l soti kite w kounye a o non de Jezi. Ke l soti kite w nan non Jezi. Kounye a gade m. Gade m. Tout moun gade m. Gade mwen, mwen di tout moun gade m. Menm si w gen dyab, gade pou dyab ou a ale paske li p ap ka gade m. Demon pa gade m. E moun di gade m, gade m. Nou ap gade m kounye a. Nan non Jezi m kòmande ke tout maladi nou yo geri kounye a. Nou ap gade m nan non Jezi m kòmande tout maladi yo. Amen. Pandan w ap gade m nan la, yes. Gen operasyon k ap tou fèt anndan w kounye a. Nan non Jezi ke w resevwa operasyon. Yes, gen moun k ap geri kounye a. Gen moun k ap santi yon tranbleman k ap fèt anndan w kounye a. Ke w soti, ke w soti geri o non de Jezi. Ke w soti geri kounye a o non de Jezi. Ke w soti geri kounye a o non de Jezi. Ke w soti geri kounye a o non de Jezi. Ke w soti geri kounye a o non de Jezi. Ke w soti geri o non de Jezi. Geri o non de Jezi. Moun kanpe la. Moun ki te gen randevou operasyon. Mande ke Jezi opere w pandan w kanpe la. Sa k te avèg ke w wè kounye a o non de Jezi. Sa k te bèbè ke w pale o non de Jezi. Sa k te soudè ke w tande o non de Jezi. Moun ki te gen maladi tèt fè mal yo nan non Jezi, m poze men m deklare w geri de maladi tèt fè mal sa o non de Jezi. Moun ki te malad nan zye ke w wè nòmal, moun ki te gen glokòm, katarat avèk lòt ankò ke w soti geri. Moun ki te gen pwoblèm nan bouch, nan lang, ke w soti geri. Moun ki gen enfeksyon nan gòj, ke w soti geri. Moun ki te malad nan lestomak, ke w geri kounye a nan non Jezi. Ey, se geri w ap geri la wi. Moun ki te malad nan sen, ke w geri kounye a. Moun ki te gen boul nan sen, ke w soti geri kounye a. Ke Jezi geri w de maladi sa a o non de Jezi. Ke Jezi geri w, ke Jezi geri w, ke Jezi geri w. Ke Jezi geri w! Kounye a menm lonje men. Moun ki te malad nan kè, kè w bat fò. Kè w prèt pou rete. Se yon demon wi. Dyab ka dyabosou. Soti. Dyab ka dyabosou soti. Moun vire tounen kè w anvi rete. Ou santi w tankou moun ki pral etenn. Dyab sa ke l soti ak tout maladi sa. Espri ka dyabosou, dyab ka dyabosou. Ke l soti kite w o non de Jezi. Ke l. Soti kite w o non de Jezi. Ke l soti kite w o non de Jezi. Ke l soti kite w o non de Jezi. Ke l soti kite w o non de Jezi. Ke l soti kounye a o non de Jezi. Moun ki malad nan poumon, ou pa ka respire byen, ke w resevwa gerizon kounye a o non de Jezi. Ke w resevwa gerizon kounye a o non de Jezi. Ke w resevwa gerizon o non de Jezi. Soyez guéris au nom de Jésus. Moun ki malad nan vant, moun ki malad nan matris, ke w geri kounye a. Moun ki gen kis, ki gen fibwòm, ke Jezi opere yo. O non de Jezi. Moun ki gen enfeksyon kwonik yo, ke Bondye geri w kounye a nan non Jezi. M mande Bondye geri w nan non Jezi kounye a. E pa pita, se pa demen, aprè demen, kounye a pandan w kanpe la pou resevwa gerizon. Se pou resevwa gerizon, se pou resevwa gerizon kounye a o non de Jezi. Se pou resevwa gerizon kounye a o non de Jezi. Se pou resevwa gerizon kounye a o non de Jezi. Alelouya, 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 alelouya. Ou santi yon bagay? Ou santi yon bagay? Dyab la prale. Yes, wè, wè, yes. Misye gen yon bagay ki te sou li prale. Li prale. L ale, ale, ale. Misyonè asiste li. Yes. M ap gade l depi talè a. Pandan m ap gade l, santi ke gon fòs k ap bat avè l. M kale je m nan je l. Misye kale je l prèt pou soti. Epi kounye a, misye di, pastè, m santi gon bagay. Ebyen, vye bagay la monte, l ale. Alelouya. Ou soti geri, w ap soti delivre. Jezi vivan, nanm mwen vivan o non de Jezi. Lavi w p ap gaspiye. Ou menm ki malad nan pye, ke w geri o non de Jezi. Moun ki te travèse bagay, ki te pran nan bagay, gon chalè nan pye w, gen pye w k ap anfle. Ke w soti geri o non de Jezi. Ke w soti geri o non de Jezi. Misye ap delivre laba, l ap delivre laba. Pa gen misyonè la non. Mesye zòn sa pa gen misyonè non. Nou lage l asiste li, asiste li. O non de Jezi, ke w soti geri. Ke w soti, mon ami, se mwen pou gade. My God, se mwen pou gade, se delivre l ap delivre. Nan non Jezi, bagay ou te travèse a, mwen etenn li nan ou o non de Jezi. Dife k ap limen nan kò w la, mwen etenn li o non de Jezi. Bagay sa ou te fè a, mwen gate l o non Jezi. Mwen gate l o non Jezi. Tout maji yo te fè dèyè w, m gate tout kounye a o non de Jezi. M ap di majisyen sa kounye a menm lage yon kout pwen pou li o non de Jezi. Deklare ke tout maji yo te fè dèyè w gate. Bagay ou te travèse, bagay yo te ba w bwè. Gen nan nou la k pran pwazon, ou gen yon vant fè mal. Li pa touye w men w pa janm byen. Nan non Jezi ke w soti geri de bagay sa. Ke Jezi geri w. Ke Jezi geri w. Mwen di ke bon Jezi geri w, ke Jezi geri w. Ke Jezi geri w kounye a. Benediksyon pou moun ki vle l kounye a. Ke Jezi geri w. Ke Jezi opere w o non de Jezi. Moun ki fè kansè, ke Bondye geri w kounye a o non de Jezi. Moun ki fè kansè, ke Bondye geri w. Moun k ap swiv mwen yo, ke Bondye geri w de maladi kansè sa o non de Jezi. Moun ki genyen tansyon k pa janm bese yo. E touye l dèyè touye w, l dèyè fè w kraze yon bonm w ap mache. Ki bon sa? Nan non Jezi, mande ke tout tansyon k pa janm bese a, ke l bese kounye a o non de Jezi. Sik ki wo k pa janm bese, ke l bese kounye a nan non Jezi. Menm jan Bondye te fè l pou madanm mwen, m kòmande ke sik bese, tansyon bese o non de Jezi. Kolestewòl bese o non de Jezi. Ke kè w bat nòmal o non de Jezi. Ke w respire nòmal o non de Jezi. Yes. Etèl sèmante l di fò l manje w. Jezi vivan, nanm mwen vivan. Mouri pou mouri li ka mouri. Sèkèy sa pap soti lakay ou. Jezi kapab. Sèkèy la pap fèt lakay ou. Lanmò a pap fèt lakay ou. Si m pat gentan vini yo te gen chans. Men depi m vini Bondye menm voye m delivre w. E Bondye k voye nou vin delivre w. Bondye voye vin sove w. Sèkèy sa pap soti lakay ou. E tout maji ki ta boule sou non w, tout kote non w ekri, m mande ke dife pran laba a. Ke lis la chire o non de Jezi. Nan lis yo te mete w pou pase a, ke lis la chire o non de Jezi. Lèzòm te mete yon limit sou lavi w, nan non Jezi, mwen deklare m anlve limit sa o non de Jezi. M anlve limit sa. Se pou w viv toutotan Bondye vle o non de Jezi. Mande ke kounye a menm, o non Jezi, kò w resevwa la delivrans, kò w resevwa la gerizon, o non de Jezi. Moun ki te gen san k t ap koule san sou li san rete, ke Jezi geri w, ke Jezi geri w, ke san sa a kanpe, ke w regle nòmal, règ ki pa t janm vini ke l vini osi o non de Jezi. Se pou Bondye beni w. Bagay yo te ba w nan lamen, moun ki te pran lamen monte te toujou gen yon tranbleman. Ke Jezi delivre w de bagay sa. Mande ke Bondye m ap sèvi a delivre w de bagay sa. Gade, m vle m asire m ke w geri, w delivre. Gen moun la yo nan batay avè w paske gen yon plan vwayaj ki fèt pou ou, ènmi an sèmante di w pap vwayaje. Olye pou w vwayaje, se mouri pou w mouri. Jezi vivan, Jezi vivan. Ou wè moun ki di sa, li pap mouri, lap viv pou l tande w vwayaje. Li pap mouri. Sa k pou fèt la, lap fèt o non de Jezi. Moun ki devan an, lonje men w. Mete men w sou moun ki devan w lan ou menm. Moun ki devan an touche l. E pa misyonè yo, moun ki malad yo m vle touche. Lonje men w touche. Sa te touche ke wòb Jezi te geri. Apot Pòl te voye mouche yo al geri malad. Touche moun ki devan w lan. Nou tout nèt pap ka rive touche. Ou mèt touche moun ki devan w lan. Si moun ki devan w lan touche m, ou touche m osi. Touche moun ki devan w lan. Yon touche sèlman sifi. Ou pa bezwen redi. Met men w sou moun ki devan w lan. Si m gen kouran sou mwen, nou tout ap pran. Fò nou gen lafwa, fò nou entèlijan. Gen moun se nan televizyon l ap touche. Gen moun se nan televizyon l ap touche. Ou menm ou la, touche. O non de Jezi, Seyè, m mande w kounye a menm, tout moun ki touche youn lòt, sa k rive touche, mwen relache gerizon ak delivrans pou yo kounye a, o non de Jezi. Mande ke pwisans Bondye k nan mwen ki Ke kounye a menm mwen relache gerizon sou ou. Ke pwisans Bondye k nan mwen geri w de maladi w yo. Ke l libere w de tout pwisans satanik ki t ap opere nan lavi w. Ke l delivre w de tout pwisans malefik ki t ap opere nan lavi w. Ke w soti geri kounye a o non de Jezi. Ke w soti geri e delivre. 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 Moun ki pa t ka dòmi nan nwit, ke w gen dòmi nan nwit aswè a o non de Jezi. Moun ki pa t gen somèy, ke w gen somèy o non de Jezi. Moun ki t ap twouble, ki te twouble, ki te estrese, twouble, ke Bondye pote lapè pou yo o non de Jezi. Ke lavi vin jwenn ou o non de Jezi. Ke Bondye touche w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye geri w. Ke Bondye akonpanye w. Ke w al lakay ou geri aswè a. E m ap mande tout moun ki te nan chèz woulant nan non Jezi, m kòmande w leve mache kounye a. O non de Jezi, tout moun ki te nan sou chèz woulant, kòmande w leve mache kounye a. Moun ki te sou beki, leve beki w la anlè, mache kounye a o non de Jezi. Moun yo te soutni pou vini la, ke w leve mache o non de Jezi. Yes, misye ap mache, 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 mache o non de Jezi. Mache! Yes. O non de Jezi, yes. Sila leve mache. Ke w mache! Ke w mache! M batay ak demon ki te kenbe w la. M libere w pou mache. Mache fè avan. Fè avan mache o non de Jezi. Ou wè l nan yon batay, li nan yon batay ak yon fòs. Ke w soti venkè o non de Jezi. E ou menm, leve mache o non de Jezi. Mache, yes. Mache. Mache. Nan non Jezi, m di se pou leve mache. Nan non Jezi, m se pou leve mache. Jèn gason, lapè pou ou o non de Jezi. Jèn gason, delivrans pou ou o non de Jezi. Jèn gason, gras Bondye kouvri ou. Maladi foli sa ke l disparèt nan o non de Jezi. Moun ki la ki te fou, ke w soti geri o non de Jezi. Moun ki te paralize, ke w leve mache o non de Jezi. Yes, ou wè, misye se nan yon batay li ye. Ke w mache o non de Jezi. Alelouya. Ke w mache. Vin jwenn mwen. Fè misye mache vin jwenn mwen. Kòmanse di Bondye mèsi paske l geri w. Kòmanse di Bondye mèsi paske l ap aji pou ou. Kòmanse di Bondye mèsi paske w delivre. Kòmanse di Bondye mèsi paske w pral lakay ou geri aswè a. E mande ke Jezi transfòme lakay ou an sal doperasyon aswè a. Se pou w wè sa k pase a. Se pou w wè Jezi debake vin geri w. Lage, lage, lage pou l mache vin jwenn mwen. Mache vini, mache vini. Ba l pase, ba l pase, ba l pase. Pase. O non de Jezi. Vini, depi w vini jwenn mwen, ou ranpòte le pri. Alelouya. Mache vin jwenn mwen. Mache vin jwenn mwen. O non de Jezi. O non de Jezi. Non non Jezi. Ou batay ou genyen. Ou batay ou genyen. Ou batay ou genyen. Ou batay ou genyen. Gerizon ak delivrans pou o non de Jezi. Gerizon ak delivrans pou o non de Jezi. Lapè. Gerizon ak delivrans. Ou mèt tounen nan plas ou, ou mèt tounen nan plas ou. Kite moun k ap mache sèlman vin jwenn mwen. Ke w soti geri aswè a. Ke lapè de Jezi vin jwenn ou. O non de Jezi. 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 Delivrans pou li o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Kòmande tout ekilib ou te manke ke yo vin jwenn ou o non de Jezi. Ke w gen ekilib ou ankò o non de Jezi. Ke w ka mache tankou tout moun o non de Jezi. Lapè pou ou, delivrans, libète pou ou o non de Jezi. Swa geri, swa delivre o non de Jezi. E ke tout pwisans demonyak ki te fè sa, lage w. Maladi natirèl, sinatirèl, ke w soti geri o non de Jezi. Amen. Aklame Jezi. Aklame Jezi. Waw, mesye sa mache li menm, mache. Aklame Jezi. Alelouya, alelouya. Mache, mache, mache. Mache, se mwen pou vin jwenn, mwen pou vin jwenn. Pou m ba w meday la, fò m ba w meday la. Fò m ba w meday la, fò m siyen nan mache w la. Fò m siyen nan mache w la. Wi, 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 wi. Ba l pase. L ap mache o non de Jezi. L ap mache. Mache. Yes. Ban m lamen nou. Lonje men ban mwen. Seyè, m kominike lavi nan lòt dimansyon. Amèn. Yon dezyèm touche. M sot di leve mache, l sèlman kwè li wè l leve mache. E kounye a, Seyè, m pwononse lapè, delivrans pou li o non de Jezi. Seyè, mèsi paske w fè l. E li va yon temwayaj pou moun zòn nan. O non de Jezi. Bondye beni w. Bondye touche w. Bondye geri w. Li restore w. Mache djanm o non de Jezi. Alelouya. Vin avèk zanmi sa pou mwen. E vin jwenn mwen, ban m touche. Vini, vin ban m touche. E. Jezi geri w. Jezi delivre w. Jezi delivre w. Ou aksepte Jezi deja? Èske ou aksepte Jezi deja? Ou te kite legliz. Kounye a ou dakò tounen? Amen. Kominike w lavi o non de Jezi. Ke sa k nan mwen an travèse o non de Jezi. Ke okenn demon pa gen dwa sou ankò o non de Jezi. Ke gras avèk glwa Bondye kouvri w o non de Jezi. Temwayaj pou ou o non de Jezi. Bondye debloke w, li debloke dosye w, li debloke vi w o non de Jezi. Sa l gen l bat kò l konsa? O non de Jezi Kris de Nazarèt. Mwen kite li. Sois guéri, sois délivré de la puissance des démons, de la puissance satanique. Ke w soti geri, delivre o non de Jezi. Ke tout makak k ap opere nan lavi w soti kite w. Ak tout maladi yo. Ak tout sa yo te pote pran yo, al avè yo. Pa janm tounen ankò ankò. E sa yo te vòlè nan ou depoze. E m ap di dyab la se fini. Game over. Se fini. Jwèt la fini. Jezi antre. Lapè, gerizon ak delivrans pou ou o non de Jezi. E ke bon sans ou vin sou ou. Pou w konpòte w kòm moun nòmal o non de Jezi..